Kòman sa va jodi a? Gade, jodi a kòb la fèt ankò. Ou konprann? M bezwen di mèsi a Barbecue man, bagay la ofisyèl. Ou konprann? Tout bagay serye. E pa ti bagay t ap fèt la, gwo bagay. So, m bezwen di tout fanatik yo mèsi, tout moun mwen yo mèsi. Nan lavi sa, gade, tout moun ap toujou di w pa ka fè yon bagay. E lè w fè l, e lè sa y ap di, yo te toujou panse w te ka fè l, ou konprann? So, m ap jis di tout moun mèsi. But m te di moun sa yo, depi m siyen kontra sa, gade, m pral bay kòb. E kòb sèlman m pral bay. So, men sa m al fè. Men menm avè yo, m ap fè yon bagay. Nou pral bay 5000 dola. 5000 dola. Men kòman w ap genyen 5000 dola? Fò w al pran yon foto avèk biyè a pou post li. Ou konprann, ou ka met sa, oubyen ou ka met sa, ou ka met sa, Barbecue, epi tag men menm avèk Barbecue. Ou konprann? Avèk paj yo a. Epi nou menm, ou konprann, demen, n ap pran yon moun, n ap ba yo 5000 dola, epi w ap gen yon kès biyè. Si w pa biyè, si w pa bwè, bay fanmi w li. Ou konprann, kòb la fèt deja, nou pa gen pwoblèm nou menm. Ou konprann? Nenpòt bagay ou bezwen, n ap ba ou l. Ou pral wè nimewo yo. Nimewo pral kraze lari a. Nou pral bat tout moun. Nou pral bat Ciroc, Hennessy, m pa kyè. Ou konprann? M pa kyè nan 6 mwa, e Barbecue l ap ye. E Barbecue l ap ye. Bon, pou sa, paske sa e biyè Ayiti. Sa e biyè Zoe. Se Ayisyen w ye, biyè w li ye. Aprè, nou tande m te di sa. So, 5000 dola, si w vle pran, pran foto a, post li, tag nou. Ou konprann? Epi w ap jwenn kòb ou. Li easy. E pa anyen de non. E 5000, wi. Ou ka konte l. 100 sèlman. Good luck, man. I love y'all. All jokes aside, thank you very much, man. Nou fèk kòmanse. Sa se yon bagay, konprann, tout gen. Se yon bagay ki te toujou nan tèt mwen, li fèt, m kontan. Kounye a, next move. Zoe, men nan bouda w.